Li pa ka dòmi depi fò li vini. Ey, manmi! Ey! Tankou ou menm jèn fanm sa, w ap vini ak tout souri o lèv ou a. Kote w te ye, Taïcha? M sot lekòl, manmi. Taïcha, ou sot lekòl? Wi. Taïcha, ou pa wè ki lè l ye la? Men manmi, chak jou pa menm jan. Ou konnen gen anpil kou jodi a, m gen anpil pwofesè. Wouch! Taïcha! Mwen menm depi m konnen mwen ou lekòl ou poko janm vin a lè sa non Taïcha. Kounya la, depi w wè sa, kòm ti gason tèt kòde w la te vin la a, ou te di m konsa se nan menm lekòl li ye ansanm avèk ou. Ou te tou pase fè wout ansanm avèk li. Bon sa manmi ap di konsa? Kisa m ap di Taïcha? Taïcha pou rete yon sèl kou m pa ka jwenn kontwòl ou vin gate nan menm la Taïcha. M pa gate non bon men mwen la ou di m gate. Ah! Men manmi ap fè m ri. Hey! Taïcha e do ap griyen. Sa pi mal paske m te gen yon randevou avèk yon moun, pandan m te gen randevou sa ansanm avè w la, m ap tou pwofite rankontre avèk moun nan jodi a. Se kon w ap tiye m la. Aman mwen menm m gentan damou anpil wi la. Pasyans. Bon, e kon w di sa tou, sa vle di m pa vle pou w pran sa mal non. E pa pou di, ou konnen m p ap twonpe w, m renmen w anpil. M konnen. M gon lòt ti zanmi m pral wè tou, paske m al wè l, li te toujou di m pral wè l, m pa janm ale. M pral pwofite al wè l. Sa vle di, ou konnen, bon, menm si ou konnen manman m ap ba w pwoblèm, e m pral di manman m sa, pou al lakay li, sa vle di, pou m ka fè ti pale avè l, menm si, gade, menm si l fache, l ap voye pye, l voye pye. Ah, bon, m gentan konn ki, kon l gentan konn mès bon m. Oh. Ebyen, dakò? Mwen dakò. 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 Konsa alò, non? Oh, anpil bebe. Bon, aswè m p ap dòmi. Oh, w ap dòmi. Bagay serye. Dakò. Dakò. Dakò, baby. Dakò. Bon manmi m pa ka m pa ka goumen ankò sa pou m fè. Wè Taïcha, m ap di w sa, apati de jodi a, se dènye fwa m ba w chans sa, pou w ap rantre sot lekòl nan lè sa ou rantre a la. Wè ou wè m pa fè w anyen la, se syèl la atè a m gade, ki fè m pa fè w anyen la. Poukisa? Ou tande sa m di w la? Kòm se pou la premyè fwa, oke m kenbe l pou w, men aprè sa m p ap pran l nan men w. Wè m pale w, m p ap pran l nan men w. M tande, m tande. M konnen non tifi. Zanmi. M konnen non tifi. M konnen nou. Se sig ou bezwen fè m fè ak tansyon pou m ka mouri epi ou menm pou w ka pran peyi a. M pa gen pwoblèm. E Bondye p ap touye m non, m ap rete la. Bann rizyèz. Wi ok manmi. Mezanmi hey kisa pou m fè avè manmi menm. Manmi sa byen kontan la manmi ta pral fè vle fè m fache. Pa okipe manmi non pou m fache la. M bay nan chanm mwen m sot byen enjoy mwen ak mennaj mwen la manmi ap banm pwoblèm. Pa okipe l non la pou m fache. Kèt m pral sòti la, m te bezwen Fader a la, m te fè yon ti pale ansanm avè l, men li poko vini. Petèt ke l ka nan wout. M fè yon ti tan nan salon an la, m wè si misye p ap parèt. Paske m gen yon bagay trè trè enpòtan pou m di papa m la, men avan m sòti la, fò m ta wè misye la anvan l vini. Bon, bon m panse papa m ka nan wout wi la nan moman la. Kilè misye ap vin la? Sa m bezwen di l la la trè trè enpòtan paske pwoblèm pa l se pwoblèm pa m. M pa ka gen yon ti mennaj konsa, sa ka rive l vin ansent pou mwen tou sa. Fòk m kapab di l sa, fòk m mete l okouran. Oh, kot Taïsha? Taïsha! Wi? Ba l silvouplè. Oh, oh, ou poko vini menm, rad m ap retire sou mwen wi. Kounya w parèt? Wi. Ah. Wi, rad m ap retire sou mwen menm banm tan menm. Sa w genyen sou mwen? Ah. Ou rele m konsa. Gade, mwen, jan w ap sèvi konsa. Chita, chita, chita m pale avè w. Bon zanmi. E pa gran frè w mwen ye? Bon w pa ret sou mwen ankò. Non, fò w ta di sa. Paske depi maten w soti, gad kilè w ap rantre. E w ap fè manman m fè move san nan kay la. Bon papa, Ricardo. Kòman w ye la pa? Pitit gason an, kòman w ye? A m pa pi mal non pa, e ou menm? A ou konnen, konnen soti bonè antre ta. Bon, sòti m ta pral sòti la. Wi, m wè w tou abiye, m wè w lakay ou, sa k pase? M pa t ka sòti konsa, papa, paske ou konnen m gen yon bagay pou m di w, se sa k fè m met rad sou mwen byen lontan la pou m te sòti. Men sa tèlman ap domine m, m oblije fè yon ti chita tann sou salon an, paske m panse ke w te nan lè pou w vin sot travay tou, yon fason pou m te kapab tann ou vini pou nou te pale, papa. Bon, sa w gen pou di m konsa gason m? Ou gen kèk pwoblèm? Sa k pase? Kisa m ye menm? E pa nan fakilte m ye? Bon, m ale jodi a l gen anpil, anpil, anpil kou. M rete, m pran yo. Non, ban m di w bagay tou. Ou fè twòp tan deyò lè w soti. Ou konprann? Manman m ap fè move san. E w konnen, manman se pa, sa vle di menm si w wè manman m mache, ou wè l byen anfòm, li pa gen nan men l. Se tankou w nan lari a, li pa konn kisa w ap mennen e w al lekòl, ou rantre ta. E lè fini ou konnen manman m, si w vin gwo bagay pi wo nan lari a. Ou pa vin gate jounen m la non. Bon, mwen konnen e jan w ye a ditou, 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 mwen m pa pran nan men w. Ou konnen mwen k pi gran frè w. Ban m chita bò kote w m ka pale avè w pi byen. Ou ka wè je m? Fò m wè w pi byen paske m manke wè w. Ou konprann sa m di w la? Ok. Di m non Taïsha, èske w gen mennaj? Bon, e pa pwoblèm non papa, ou konnen, ou konnen jèn ti gason nou ye, nou anfòm, nou lekòl tou, ou konnen. Nou gen kèk ti zanmi. Vin dirèk, vin dirèk. Bon, ou konnen, bon, ou konnen papa w se jèn jan l ye. Ou ka vin ou ka vin sou papa w dirèk men. Ah papa, ou konprann papa. Ah, vin dirèk Ricardo, se pitit gason m ou ye. Bon, ou konnen, lajan pa ba w pwoblèm. Tout sa w bezwen w ap jwenn, sa w bezwen menm. Ou konnen mwen menm m ap travay, se pou ou m ap travay. Papa e pa lajan, e pa lajan papa. Se pou lajan m konnen alaverite m pa gen pwoblèm sa. Ou gwòs kèk ti fanm nan lekòl la? Non papa, e pa sa, e pa sa. Men bon. Bon ok, bon m di w. Se ke ou konnen nan lekòl la, Plen bèl timoun, bèl tifi, bagay sa yo. M jwenn yon ti zanmi, m jwenn yon ti zanmi ke san m ale avè l, san li ale avè m tou. M wè nou ka fè afè. Sèlman m ap di w, ou konnen nou menm nou gen kòb. M pa ta renmen w al pran yon moun k ap vin piyaje nou, oke. Bon, papa, m konprann wi papa, men jan m wè a la, nou ka fè afè. Paske li renmen m, mwen renmen l tou, papa. Ou renmen l? Li renmen m tou. Èske w konn fanmi li deja? Men ou se zanmi m, ou se papa m an menm tan. M konn sa, m konn sa, pitit gason m, gade. Sèlman, nan lavi, m konnen w ap rive yon lè fò w fè vi w. Mwen menm ou wè tout sakrifis m fè pou ou, ou leve, mwen menm ki leve w, ou pa gen manman. Wi papa. Sèlman, m pa ta renmen ke e ou tonbe nan men yon fi k ap fè w pase mizè, oke? Paske mwen menm, m pa rakonte w istwa kisa m pase jounen jodi a fè m ap viv pou kò m. Men, m pa ta renmen ke pou pase menm jan ansanm avèk mwen. Paske, e demen, pou pou byen viv, lajan, si m rive mouri, lajan m gen yo pou byen viv avèk avèk madanm ou, avèk fanmi ou. Ou konprann sa m di w lan? Mennaj? M pa gen non. Non, ou pa gen. Fò w pa ta genyen, paske nan lè sa w ap rantre a, e ou menm, pou dat w al lekòl, kounye a w pa wè, ou di w pa gen mennaj. M pa gen mennaj, m jis gon moun ki ap koze avè m, men m pa gen mennaj. M pa ka konprann ou ditou. Si w gen mennaj, pa kache m. Ban m laverite. M pa kache w anyen non, m pa kache w anyen, poukisa? M pa kache w anyen. E sa w ap di m? Non, ok, ban m di w bagay. Mwen si mwen m vin poze m kesyon, ou ok, si ta pwezan ke li ta vin kenbe w nan lari a, l a vin pale avèk mwen, manman m li ye, m p ap fè l fè kè, ou konprann sa m di w la? Paske mwen m pa gen nan men l, se ou menm k ap jere l. Chèche yon fanm ki gen lajan pou li. Ebyen, sa l di w? Sa manman m di w? Li poko di w anyen? Manman m pa di m anyen. Ou mèt tann li, l ap di w. Ou pa di m anyen ou manman m pa di m anyen. Men nou menm de kwa ke nou ye. Nou menm anpi nou bezwen konn afè m. M pa gen mennaj. Ah non, mwen jan m wè w la, m sispèk w ap kache nou yon bagay. Mwen k gran frè w, ou te kapab di m. M pa gen mennaj, m pa gen mennaj. Pitit, pandan w ap di sa la, m pa gen mennaj se vre. Men m gon ti gason nan lekòl la, nou zanmi, l ap koutize m avè m mennen lakay la. Manman m fon sèl malonèt pitit. E pa ti malonèt manman m pa fè l non. Hey! M ap gentan fin kòze l tande. Non bon, w p ap di l. Se rad sou mwen papa. Mwen k gran frè w, w pa pale avè m. M ap okipe w. E sa k pou rive w. Bon, Taïcha, mwen pa ka konprann li. Mwen k gran frè l, li p ap pale avè m. Ou wè, menm tab manman m, li p ap chita pou l ranje l. Mwen k gason, mwen k ap fè l. Ban m al dèyè demwazèl mwen an. Bon, ban m al dèyè demwazèl mwen an. Bon bòs mwen an, bòs mwen an k ap jere m lan, li k ap jere m, jere manman m. Fò m al chèche l. M al dèyè demwazèl mwen an, papa. Bon. Sa k fè w wè mwen menm, m pa pran, m pa pran fi, paske, poukisa? Paske m renmen w. M te ka pran yon fi mete nan kay la depi m pa ansanm avèk manman w, men m oblije leve ou, sèl, sèl sèvant lan sèlman k ap travay fè manje pou ou, fè tout bagay pou ou. An palan de sa, kot sèvant lan? Bon, m tande tout sa w di yo wi papa. Sèvant lan te la wi, m pa konnen si l al achte, m pa konnen. Paske m ta pral sòti la jan m di w la, ou wè m tou abiye, m pa konnen, m sòti deyò a la m pa wè sèvant lan. M mann se achte l al achte l. Men pa gen pwoblèm pitit gason m. E sèlman, w ap prezante m ni, epi pou m gade. Ah, m mèt vin avè l la. Kay pou ou pitit gason m. Ah monchè, pa fè sa. E kòm m sot travay, m fatige, e m ap antre nan chanm mwen, n ap pale. W ap sòti? M ap sòti. E m ap di w, e pridan, oke? Wi papa. Pridan. Ou konnen m pa vle pou yon grenn cheve nan tèt ou rache, oke? M konn sa papa, m ap vini. Men pridan. Dakò papa. Mesye. Bon, pitit gason m di l gen mennaj. Lòt bagay wi, lòt panse kounye a la pral, bon li poko nan travay, jounen jodi a kounye a l gen mennaj. Timoun nan depi l leve l jwenn tout sa l bezwen, kounye a l bezwen fanm. Sa se k te rete. Kòm se pitit mwen li ye, m ap tann li, paske sèlman m konnen fanm yo nan lari an, depi yo konnen yon moun genyen, yo toujou wè misye byen fre, yo toujou wè misye ap byen mennen, yo ka vin piyaje. Tann fanm nan epi pou l prezante m li. Se pa yon bon bagay tou. Pou l rete pou l fè vi l. Kay li pou li. Kòm wi bon manman se mwen menm k ap kite kay li pou li, kay li se pa l paske mwen tout sa m gen se sou men m li ye. Kite m antre tande. Oh. Kot misye menn? M pa Ricardo menn. Li di m lap vin la m pa janm wè misye. Li poko parèt. Map tann li pou m wè. M ta rele pou m wè. Ake la Louvès? Oh, Ricardo. Ake la papa? Sa gen tchou? Nèg poze wi menn. Ah men nou bay reta wi frè. Ah ou konnen. Depi a 2 zè menn ou di map vin la. Monchè, m te nan yon ti dyalòg a papa m menn. Alèz. Ou konprann? Ou konnen bòde a menn fò m mete Fadè a okouran. Ya menn, ou konnen menn. De ti dam nan m te, nou, ki te kwaze avè m, nou te kwaze lòt bò a nan lekòl la menn. Ki ti dam? Ki ti dam ou te di nan inivèsite ansanm avè w la? Ya, manzè menn. Ou konnen menn. M wè manzè renmen m e m renmen manzè tou menn. Ou konprann sa m di w la bòdè menn. M te oblije met papa m okouran menn, avèk Fadè a m t ap fè yon ti pale la. Talè wi. Konsa wi, ta pote papye a, wi ta pale ak misye, òganize tout bagay. Ah monchè. Ebyen, yon bagay serye t ap regle. Oh bagay serye monchè, m p ap ba w manti menn, manzè nan sans mwen menn. Manzè nan sans mwen. E sa k fè w wè m ka pran ti tan fè m te pou vin la menn. M t ap pale a papa m menn. M t ap pale a papa m de sa menn, pou n konnen vrèman kòman m ka fè bagay yo a manzè, ou konprann, paske fòk granmoun okouran menn.